Ok, ok, nou retounen pou twazyèm kou nou, ki se sou teknoloji enfòmatik lan. Donk, n ap di w pa bliye abòne si w nouvo sou chanèl sa oubyen nouvèl sou chanèl sa. Donk, like, kite yon kòmantè, pataje. Donk, pou nou ka toujou fè plis videyo pou ou. Donk, nou te rive nan Unité Centrale de Traitement, UCT, ou Central Processing Unit, CPU an anglè. Donk, li konstitye sant nève òdinatè la, piske se li menm ki kontwole e efektye trètman presi nan yon pwogram, epi li trete enfòmasyon, li kontwole epi li egzekite kòmand yo. Li sitiye nan bwatye sistèm lan. Bwatye an kontyen, kounye a n ap antre nan bwatye a, se bwatye kontyen la kat prensipal, mainboard, c'est l'élément principal de l'ordinateur, l'élément sur lequel tous les autres vont venir se connecter. Ok, n ap fè etid sa kounye a. Donk la, nou wè nou gen RGB slot, men se vè lan. Apre sa nou gen South Bridge, la. Nou gen CMOS battery slot, men nou gen IDE connector, men nou gen Pin ATX power connector, DDR memory slot, donk se pa ti gwo sa. Donk CPU fan and heat sink, mounting point, Apre sa nou gen CPU socket. Apre sa nou gen PCI slot. Se 5 li ye li menm. Sa nou gen with heat sink. Ok, li gen heat sink ladan l, men li gen heat sink non, men. Apre sa nou gen audio. Nou gen 3 pò audio, men nou gen woz, jòn, vè. Apre sa nou gen LAN port. Apre sa nou gen parallel port. Apre sa nou gen serial port ki se 2 serial. Men li men yon serial, men yon lòt serial. Nou gen USB port ki se 4, men youn, men youn la, yon lòt la, yon lòt la, fè 4. Apre sa nou gen PS2 mouse, sa e souri. Apre sa nou gen PS2 keyboard, se sa. Ok, an gwo men li, nou wè li. Apre sa nou gen power supply. Power supply se bwat dalimantasyon. Se li menm ki transfòme kouran altènatif la an kouran kontini, kouran AC an kouran DC. Epi li distribiye l nan diferan sektè a. Men ni, sa se bwat dalimantasyon an. Ok, men ni, men power supply la. Men power supply la. Sa e power supply òdinatè de biwo, sa e power supply òdinatè pòtab, sa nou rele laptop la. Apre sa nou gen floppy disk, se lektè de diskèt. Li donn posibilite a itilizatè a pou li epi ekri enfòmasyon ki alenteryè diskèt la. Men ni, men diskèt la, nou wè li. Apre sa nou gen des lecteurs de CD et DVD, permettant de faire la lecture sur eux. Donk gen moun ki konn gen DVD lakay yo. Ok, men ni. Nou gen lektè diskèt sa, nou ka achte l epi nou itilize yon kab, nou konekte ladan l epi nou konekte l nan laptop la, nou mete CD nou ladan l pou nou ka gade kontni ki sou CD an. Apre sa nou gen hard disk, disque dur, donk se sa nou itilize nan diferan laptop pòtatif yo. Yo rele l ankò disk rijid, fiks, epi li gen yon memwa oksilyè ki trè grand kapasite. Apre sa nou gen les fentes d'extension ou les connecteurs d'entrée sortie port. Li pèmèt ou relye yon periferik avèk òdinatè a gras a yon kat, eksetera. Men ni. Nou gen, ok, nou te gentan wè sa yo deja. Talè a, nan mainboard la, nou te gentan wè tout sa yo. Donk, m panse nou menm nou kapab pran yo, etidye yo, gade yo tanzantan, gade videyo a de tanzantan, donk pou nou kapab plis konprann yo. Apre sa, nou gen motherboard ki se kat mè, li konpran mikwopwosesè a, ki se yon sikui entegre konplèks nan tout fonksyon li kòmande pa yon pwogram. Se li menm ki pi enpòtan pyès òdinatè la, paske li defini non sèlman pisans avèk vitès òdinatè la, apre sa, se li menm ki di kòman l ap òdinatè a konpòte lojisyèl ou pral itilize yo. Men ni men motherboard la, donk nou te gentan wè sa deja. Gentan wè motherboard la deja. Apre sa nou gen memwa santral, se yon espas stokaj tanporè de done. Ok, sa se memwa santral la. Li divize an 2 pati, donk andan memwa santral la nou jwenn memwa mòt. Donk, c'est une mémoire programmée pour fournir une tâche bien déterminée. Donk li asire demaraj sistèm lan, epi kontni li pèmanan, li inalterab, sof nan kondisyon presiz yo. On appelle cette mémoire ROM, ROM, ki se Read Only Memory. Car elle est accessible en lecture seulement. Donk, se li sèlman ou kapab li sou li, ou pa ka tande. Apre sa, nou gen dezyèm lan, men ni men memwa ROM lan. Ok. Dezyèmman, nou gen memwa viv. Donk, se memwa trètman travay òdinatè lan. C'est dans cette mémoire que s'amorce le système d'exploitation. Donk, se nan memwa sa a, sistèm eksplwatasyon an amòse, lojisyèl yo avèk tèks ou kreye yo. Avan byen ke ou anrejistre yo sou disk di oubyen diskèt ou an. Sinonim memwa viv lan se memwa RAM, ki se Random Access Memory, ou memwa a aksè aleyatwa, sètadi qu'on peut accéder soit en lecture, soit en écriture à son contenu. Donk ou kapab li yo, ou kapab ekri yo tou. Se sa, men memwa RAM lan. Donk nou wè memwa RAM lan, li parèt pi piti ke memwa ROM lan. Inite mezi stokaj la. Donk, òdinatè lan li menm li pa an mezi pou l rekonèt senbòl, lèt, chif ke lòm ap itilize pou reprezante done yo. En effet, le seul élément qu'un ordinateur peut reconnaître et traiter, c'est ce qu'on appelle un bit. Donk, definisyon bit. Donk, bit se chif qui ne peut prendre que deux valeurs. Donc, on distingue ces deux valeurs par le chiffre 1 et 0. Un bit est ce qu'on appelle un chiffre binaire. Comme un bit ne peut prendre que deux valeurs pour représenter ou coder plusieurs éléments, fòk ou regroupe plizyè bit. Ces groupes de bits sont appelés mots. La taille des mots varie selon tip òdinatè lan, donk 8, 16, 32, 64 bit. Le mot 8 bits porte le nom particulier octet, an anglè byte. Yon oktè se espas nesesè an memwa pou stoke yon karaktè. Yon byte egal a yon octet egal a yon karaktè. Donk miltip oktè yo, le kilo-octet ki se 1 ko, li siyifi 1024 octet. Megaoctet, 1 Mo, anviwon 1 milyon octet. Donk nou gen 1 megabyte ki egal a 1024 kilobyte. Epi li bay 1 048 756 byte. Le gigaoctet, 1 Go, anviwon 1 milya d'octet, 1 gigabyte bay 1024 kilobyte pa 1 megabyte. Donk le teraoctet, 1 To, 1000 gigaoctet, 1 terabyte, 1024 pa 1 gigabyte. Les caractères secondaires auxiliaires, donk yo pèmèt kominikasyon òdinatè lan avèk periferik la, yon manyè jeneral d'étendre les capacités de la carte principale. Donk kat kontwòl dantre e sòti yo, li relye enprimant, lektè diskèt CD, DVD, diske di, klavye, souri avèk UCT ki se Unité Centrale de Traitement. Donk nou wè pò yo, nou wè pò souri, klavye, USB, seri, VGA, LAN paralèl. Ok. Nou wè antre liy, sòti liy, apre sa nou wè microphone. Donk kat son, li relye périphérique destiné au son microphone avèk unité centrale de traitement. Men ni se sa, men ni sa e kat son yo. Apre sa nou gen kat rezo, li pèmèt ou branche òdinatè la avèk rezo. Nou gen kat grafik, li la pou pwodui imaj ou vle afiche a ekran. Men kat grafik la. Men kat grafik la. Nou gen kat modèm ki pèmèt lòdinatè a kominike pa la liy telefonik. Les périphériques, ce sont tous les matériels rattachés à l'ordinateur qui établissent la communication entre l'homme et l'ordinateur. Donk se gras a periferik lan ou kapab etabli kominikasyon ant òdinatè avèk lòm lan. Nou gen periferik dantre ki se input devices, periferik de sòti output device, les périphériques d'entrée sortie input output device. Donk gen periferik ki jwe wòl antre sèlman, genyen ki jwe wòl sòti, genyen ki jwe de wòl yo alafwa antre sòti. Donk nou pral wè periferik dantre. Periferik antre yo, input device, yo menm ki transfèt enfòmasyon a UCT, Unité Centrale de Traitement, li pèmèt ou entwodui. Ok, periferik antre ki pi popilè yo, premyèman nou gen klavye, nou wè klavye. Donk nou te pale nou de touch direksyonèl, m panse se nan premye kou lan. Donk men ni, men touch direksyonèl yo se flèch yo. Donk nou kapab wè yo la. Donk sa yon klavye QWERTY. Donk menm lè yo mete klavye libre AZERTY, men se yon klavye QWERTY pase nou wè, men Q, W, E, R, T, Z, I, QWERTZ. Dakò? M te fè yon erè, se QWERTZ, m pa t gade byen. Donk se yon estanda alman. Dakò? Nan eskize mwen. Donk paske m pa t gade. Apre sa nou gen souri an, ki se yon periferik dantre. Nou gen microphone ki se yon periferik dantre. Nou gen manèt ki se yon periferik dantre. Men ni, pou jwe game. Nou gen webcam, se yon periferik dantre, men ni. Nou gen scanner, periferik dantre. Les périphériques de sortie. Donk, periferik sòti yo, se periferik ki founi rezilta yo. Donk, men ekran, ki se yon periferik sòti, enprimant periferik sòti, haut-parleur speaker ki se yon periferik sòti, se li menm ki fè son an soti nan òdinatè w la. Nou gen lektè CD ou DVD periferik sòti, lektè de zip periferik sòti, fax periferik sòti, ekran taktil periferik sòti, kle USB periferik de sòti. Ok, kounye a, nou te wè hardware, nou wè tout materyèl yo, kounye a nou pral wè software. Donk software a se pati entèlijan e abstrè sistèm lan. San prezans yon lojisyèl, materyèl ou a li initilizab, òdinatè w lan initilizab. Donk, un logiciel est un programme constitué de multiples instructions permettant à la machine d'effectuer une tâche bien précise. Lojisyèl la jwe wòl entèfas. Diferan tip lojisyèl. Nou gen logiciel d'exploitation, logiciel d'application et logiciel de programmation. Logiciel d'exploitation, donk se li menm ki rann machin nan itilizab. Logiciel d'application se lojisyèl ke ou pral itilize pou fè yon sèten tach, ni logiciel programmation. Logiciel d'exploitation, aple ankò logiciel de base, egzakteman, se menm ki logiciel baz òdinatè a. Pwogram sa a, li objektif pou l rann machin ou an itilizab e answit pou l pèmèt li gen yon itilizasyon optimal de resous sistèm yo. Li okipe demaraj òdinatè la, jesyon resous periferik fichye yo, e jesyon sekirite trètman done yo. Egzanp, DOS si se Disk Operating System, Windows 3.1, 95, 98, NT, ME 2000, XP, 2003, 2007, 2010. Se logiciel d'exploitation. Logiciels d'application, ce sont ceux qui sont préparés pour accomplir une tâche bien déterminée. Li pèmèt ou kreye dokiman nimerik oubyen enfòmatize. Egzanp, pou nou trete tèks, n ap bezwen Word, WordPad. Pou nou trete tablè, n ap bezwen Excel, Lotus, baz de done, Access Database, eksetera. Anviwònman pou entènèt, Internet Explorer, donk Opera Mini, Google Chrome. Donk grafik e prezantasyon, n ap bezwen PowerPoint, Photoshop, Paint. Lojisyèl pwogramasyon. Se de langaj kreye pou pwograme òdinatè a. Sètadi li pase un certain nombre d'instructions pour qu'il puisse effectuer une tâche donnée. On se sert des langages de programmation pour écrire d'autres logiciels. Les plus utilisés, c'est BASIC, ki siyifi Beginners All Purpose Symbolic Instruction Code. Diferans ant sistèm de enfòmatik e sistèm enfòmasyon. Sistèm enfòmasyon, data system, se ansanm mwayen teknik, materyèl avèk lojisyèl ki nesesè a eksplwatasyon otomatik youn ou plizyè pati de yon sistèm eksplwatasyon de yon antite. Tandiske, sistèm enfòmasyon, information system, se ansanm enfòmasyon itilize pa yon antite kèlkonk, enstitisyon oubyen antrepriz, avèk resous imen epi teknik ki asire fonksyonman yo. Donk la, yo ban nou konpòtman o biwo, se pozisyon de travay ègonomik. Donk distans zye w avèk ekran an sipoze 50 a 70 santimèt, epòl ou sipoze relache, non releve, avan bra horizonto, angle de coude léger supérieur à 90 degre, distans jenou tab la a 8 a 10 mèt. Donk evite presyon kre popilite yo, janb ou dwe a 90 degre. Pye ou sipoze repoze o sòl, kale le do kont le dosye, egzakteman, ou sipoze kale do avèk dosye chèz la. Donk regle wotè dosye a pou basen epi zòn lonbè yo soutni efikasman. Okipe totalite sifas asiz la. Dakò. Men ni yo montre nou konpòtman o biwo. Donk mèsi, donk kou teknoloji a li pran fen la. Donk rete la pou yon nouvo kou. Donk n ap toujou vin avèk nouvo kou pou ou ankò. Donk rete la pou swiv tout kou yo. Donk pa bliye abòne. Donk se zanmi w Lochan Officiel ki avèk ou la. Donk mèsi, dakò.